Paske anpil fwa n ap tann Satan pral atake nou literal. Atak Satan la, se fè yo mete w deyò nan travay la. Atak Satan. Sa yo e pwoblèm pou kapab gen pwoblèm nan fonksyonman, pou l nwi w nan tout ti detay. Men pi gwo kote Satan vle ba w pwoblèm, se nan relasyon avèk Bondye. Pi gwo kote Satan vle ba w pwoblèm, se nan koneksyon w avèk Bondye. Si gon bagay Satan vle retire nan men w, se konsekrasyon w. Si gon bagay Satan vle retire nan men w, se koneksyon w avèk Bondye. Si gon bagay Satan vle retire nan men w, se paske w kole sou Bondye. Ba w pwoblèm manje, ba w pwoblèm pa ka travay. Wi, li ta renmen w pòv, li ta renmen w atris, paske li pa vle anyen bon pou ou. Pwojè l yo kontrè ak pwojè Bondye. Men sepandan, sa ki pi enpòtan pou li se dekonekte w ak Bondye.